M sonje gon lè, lè sa m jèn ti gason, e mwen t ap pase nan ri kapital Okay, nan zòn bò Twopikolò. Twopikolò se te yon bar dansan ki te sitiye l nan ri kapital Okay la. Moun ki jenerasyon m kapab konnen Twopikolò ki te nan ri kapital. M kwè lokal sa kounye a li genyen lekòl pwofesè reyini ladan l, si m pa twonpe m. Ebyen, pandan mwen t ap pase avèk yon lòt zanmi m, m pa sonje kiyès nan zanmi m yo alepòk, epi, men te gen yon moun fou ki te konn chita pa lòt bò kanal la, anba ansèy Twopikolò la. Pandan m ap pase avèk zanmi an, epi zanmi m nan ap rele moun fou a, donk se te yon dam, right? Zanmi m nan ap rele moun fou a, e moun fou! Epi moun fou a reponn konsa, ou menm ki fou, paske ou wè m fou, w ap rele m moun fou ankò. Ou menm ki fou. Donk, e, sa se youn nan bagay ke m pa janm bliye. Sa m te trè jèn. M pa sonje ki laj mwen te genyen, men m panse epòk la petèt mwen te nan primè oubyen m te apèn kòmanse segondè. E se youn nan bagay tou ki fè m konprann pafwa, e gen yon seri de moun ke jeneralman nou pa konsidere kòm moun. Gen yon seri de moun, jeneralman, nou pa ba yo okenn enpòtans. Yo se de oubliye, yo se de neglije. Men poutan, anpil fwa, moun sa yo se yon seri de moun ki gen pi bon sans, oubyen ki plis sanse ke yon seri de moun k ap pran desizyon pou nou. Se yon seri de moun ki fè pi bon rezònman ke yon seri de moun k ap pran desizyon pou nou. Se yon seri de moun kolòn vètebral yo pi fò, kolòn vètebral yo pi solid ke yon seri de moun k ap pran desizyon pou nou. Se yon seri de moun karaktè yo pi fò, karaktè yo pi solid, karaktè yo pi reprezantab ke yon seri de moun k ap pran desizyon pou nou. E semèn sa a, m t al tonbe sou ti videyo sa a kote dam sa a t ap pale. Nan peryòd kanaval la, mwen bay kredi a jounal sa a ki pataje videyo sa a, ke m ap montre nou yon ti ekstrè ladan l. Donk, dam sa a, ke nou pral gade la a, l ap pale avèk majistra Pòtoprens lan. Right? Donk, ou pral tande. Kanaval la nèt! La chèf mwen kite m pale, kite m defann peyi m wi la chèf mwen la. Kite m defann peyi m. Paske bagay yo la yo pa ka fèt konsa. Paske mwen menm se moun grangou m ye mwen menm. Paske mwen menm, jan wè m ye la, pitit mwen la pa ka gen bagay pa regle. Epi men ann serye mesye. Ann serye anndan peyi. Bagay la pa ka fèt konsa e majistra. Majistra, ou enkyete nou nou la. Ou wè kisa k genyen la? Ou wè kijan lameri foure tout kò l ladan l? Men lè pou nou ramase fatra. Men tout kwen an se fatra. M ap pale avè nou menm epi Bozo. Tout kwen an se fatra. Tout kwen lari a se fatra. Ann serye. Pa gen kanaval, ou konnen fòk yo vòlè, fòk yo pran kòb la kanmenm, fòk yo leve kòb la kanmenm. Sa vle di pa gen kanaval, nou wè pa gen kanaval mesye. E yo wè yo pa ka fè kanaval. Yo wè yo pa ka fè kanaval, men fòk yo vòlè l. Nou pa gen pwoblèm avèk vòlè yo vòlè l la, men nou pa ta vòlè l pou n ta fè kanaval, nou te ka fè yon lòt bagay. Men kote w wè devan règ sa la, gon pil fanmi la, on pil fanmi la ki sot Kafou Fèy, yo poko janm leve moun sa yo. E moun sa yo tout moun se moun gen moun ki nan grangou yo ye. Nou gen lopital jeneral la ki pa janm ka fin bati. Nou ka eseye konprann? Wè jan lameri foure tout grif li ladan l. Nan koze kanaval lameri foure tout grif li. Men nan koze ranmase fatra a nou pa janm wè lameri. E si nou ta wè la tout peyi a nèt se fatra. Nou wè jan lameri pot boure. Ariel Henry, 2024 la pap bon pou ou non. Pa panse 2024 la ap bon pou nou non mesye. Nan jan nap jere bagay la la nou panse 2024 la ap bon pou nou? Bagay 2024 la pap bon pou nou non. Nan jan w peyi ye la, moun pa ka al lekòl, nou wè nou fèmen lekòl la, nou gen nenpòt 3 semèn la depi nou fèmen lekòl. Nou vin avèk koze kanaval nou an la, sa son bagay ki pi rèd toujou. Mesye, nou pap ka kraze peyi a konsa jan nap fè peyi a, peyi a pap ka rete konsa jan nou nap mennen l nan la. Mesye nou kanpe tankou yon vòlè anndan yon peyi sèlman pa gen anyen nou regle pou pèp pa gen anyen nap jere pou pèp si nou tap jere bagay pou pèp pa kwè e kanaval nou tap fè mesye tout 4 kwen peyi a se abri tout lekòl nasyonal yo se abri pwofesè pa touche fatra pa leve tout tou rego bouche e direktè pa touche èske nou serye. Atake mesye anndan peyi a. Kòmsi nou kite yon peyi konsa ap kraze epi n ap vin mete pèp la nan anbyans. Nan ki anbyans nou ka ye la? Èske nou wè pèp la ka nan anbyans? Men pa gen anbyans la mezanmi. Pa gen anbyans nou wè l. A monchè nou grangou. Se yon pèp ki grangou l ye la. Hein? Pwodwi nesesite yo se bagay k ap koute tèt nèg li ye la. Men poukisa nou pa wè sa yo mesye? Yon pakèt moun kore kò yo nan yon peyi pa gen anyen serye k ap regle. Wè ki te la, nou wè tout, w ap wè tout inite yo la deyò. Wi, w ap wè IPMO, w ap wè ISGPN, w ap wè ISP, w ap wè tout moun. Men a la minit si pèp la li menm, li nan grangou, li bann gang ap tire sou nou pa wè okenn moun pou ki pote pèp la sekou. Ou wè la yo pote, ou wè yo pote kanaval la sekou. Wè fout atè a nèt se polisye. Donk, ou pa wè dam nan plis sanse ke yon seri de moun ki nan yon peyi k ap pran desizyon pou ou, pou avni w, pou avni pitit ou. Donk, sa pa etone m. Sa pa etone m moun sa yo. Kèlkeswa desizyon yo pran, paske yon leta k ap ba w yon bilan san chif, Donk sa pa etone m pou ke mwen al jwenn yon dam konsa ki ap fè moral moun ki nan leta yo, ki ap fè yo konprann le bon sans. Sa pa etone m. Donk, jis imajine w ki kote ke nou tonbe jodi a. Jodi a, sa ke m vle fè nou konprann jèn parèy mwen yo, nou rive nan yon kafou de tranzisyon. Kafou de tranzisyon an, se nivo ki pi ba a nivo kote pou bon desizyon pran. Kafou de tranzisyon an, se nivo ki pi ba a nivo kote ke pou yon lòt bagay deklannche. Kafou de tranzisyon an, se nivo ki pi ba a nivo kote pou n pran desizyon pou sa chanje e pou de bon. Nou gen ase moun ki konnen, nou gen ase moun ki gen valè pou nou rive nan dimansyon sa a. Donk, se nou menm jèn ki pou met tèt nou ansanm pou nou eradike jan de bagay sa yo. Ki avni nou? Ki avni pitit nou? Jodi a, nou gon jenès ki p ap li, ki p ap etidye, ki p ap panse. Nou gon jenès ki emosyonèl. Nou gon jenès ki rete sèlman sou TikTok. Tapote, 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 pataje. Jodi a, m pa di moun pa itilize TikTok. Mwen menm mwen itilize TikTok. Mwen menm tou mwen gen kominote ke m ap bati nan TikTok. Ok? Men m fè l avèk yon lòt objektif. M pa rete sou TikTok sèlman pou m tapote. Jodi a se pa di m ap di nou pa al sou TikTok. Donk se jis pou m montre w ke jenès la li pase de kote yon pakèt bon bagay, li pase de kote avni l pou li rete sèlman nan tapote. M pa di nou pa tapote, men pandan n ap tapote, fò nou reflechi a avni nou, fò nou reflechi a avni pitit nou, paske pitit nou pa sipoze vin nan tapote. Si kounye a ou fè timoun nan nan tapote, timoun nan abitye avèk tapote sèlman, anyen ankò, l ap pran l nòmal. Li pa pral li, li pa pral etidye, li pa menm kirye a yon seri de lòt bagay. L ap jis panse ke sèlman rete nan tapote se yon bagay ki nòmal. Tout rezo sosyal yo la, yo gen opòtinite ke yo ofri nenpòt. YouTube, TikTok, Facebook, tout. Tout moun ka fè lajan sou yo. Ou ka fè lajan sou li avèk tapote a, byen si. Men, guys, rete sèlman sou TikTok pandan ke nou p ap reflechi a avni nou, a avni pitit nou. Li grav. Pa etone si ke nan 5 an, nou toujou jan n ye a la. Nan 10 an, nou toujou jan n ye a la. Men sof ke, konsta fèt, nou rive nan nivo ki pi ba a. Nou rive nan nivo ki pi ba a. Guys, gen moun ki wè pi lwen. Gen moun ki wè jan 5 an, jan 10 an ap ye. Ou menm ou gen dwa pa wè l. Gen moun ki deja prevwa kijan 5 an, 10 an ap ye. Men tout sa se pa rapò a desizyon ke yo pran jodi a. E pa rapò a jan yo analize sitiyasyon yo, e pa rapò a eksperyans yo. Paske bagay yo pa chanje vrèman. Se menm pratik yo ki mennen a menm rezilta yo. Donk moun ki avize yo, yo wè l. Donk ou menm, pran san w, pran tan w, reflechi pou wè 5 an, pou wè 10 an ankò. Èske w ap gen menm jan de moun sa yo ki te gaspiye avni w nan pou jere avni pitit ou? Èske ou gen, ou vle gen tout plizyè jenerasyon ki pase nan fatra oubyen ou vle wè yon diferans? De tout fason guys, mwen espere ti pale sa a l ap fè yon enpak nan lavi nou. Pa ezite di sa w panse nan kòmantè yo, pa ezite like, pa ezite pataje. E si ou senpa ase, pa ezite abòne. Bless.